jodi a se pou n bwase lide sou kriz politik ki mete peyi a yon move chemen, men tou prezante ofisyèlman kòdoleyans bay fanmi ak zanmi Prezidan Jovenel Moïse pandan nou pa t janm asepte avè l fason li t ap mennen bak peyi a. Men 4 chita pale nou gentan fè anndan peyi a, nan tout depatman Lwès la, sa ki wè ak kriz k ap bwase lide peyi a, nou panse kòm jèn anndan peyi a nou fikse pozisyon nou. Se poutèt sa, branch sektè jenès Afè popilasyon ak komite entènasyonal la konnen nou pran desizyon pou n apiye chwa Sena Repiblik la fè atravè 10 senatè ki eli nan 10 depatman peyi a ki nan tèt kole ak gwoup pati politik ki siyen pwotokòl antant nasyonal ki chwazi prezidan Sena a Joseph Lambert kòm prezidan pwovizwa peyi a. Chwa sa a se yon chwa ki reflete revandikasyon 10 depatman peyi a. Sena Repiblik la kòm kò de konpozitè souverènte nasyonal ak mete ak gwoup ak pati regwoupman pati politik, òganizasyon sosyete sivil la gen tout posiblite pou mennen peyi a sou chimen ak devlopman. Pou eleksyon rive fèt anndan peyi a, fòk se prezidan an ki pou envite pèp la al vote. Nou panse nan kad lòt chita pale n ap rapousib e ki dwe rapousib, n ap mande PM Ariel Henry pran tout dispozisyon pou met peyi a sou bon jan devlopman ak sekirite. Prezidan Joseph Lambert se yon rasanblè, se yon lidè konsekan ki kapab mennen peyi a nan bon jan eleksyon lib, onèt ak demokratik. Prezidan Joseph Lambert ak PM Ariel Henry se 2 pèsonaj ki fè prèv yo deja anndan peyi a. Konsa, n ap mande tout aktè politik ak komite entènasyonal la pote kole ak administrasyon Lambert Ariel la, se sèl altènativ ki ka mennen peyi a nan chimen devlopman ak pwogrè. Viv Ayiti nan lapè, viv Ayiti nan lajwa, viv demokrasi. E nan fason batay la ap kontinye, se nan fason la demokrasi. La demokrasi se la diktati de lwa. E si nou di sa konsa, nou rive nan yon faz pou n fè yon chwa inik. Si n di nou pa vle peyi a ale pi lwen nan kriz sa, nou gen sèl 10 eli ki rete anndan peyi a nan palman. Kit li te byen, li te move, nou gen devwa pou n fè yon chwa prezidan Lambert. Pou ki rezon? Se pa paske Klere Je Ayiti chita avè l. Se pa paske ekip sa chita avè l. Men nou fè yon chwa pou n evite kriz la vin pi mal. Nou wè Matisan, moun yo pa ka pase. Nou wè Bèlè, gen kote moun pa ka pase. Tout kote nan peyi a, se masak k ap kontinye fèt. Se kout bal k ap kontinye tire. Se premye fwa mwen menm pandan m ap viv nan listwa, peyi Dayiti prèske gen yon mwa san l pa gen prezidan. E konstitisyon an pa di sa. E sa fè nou vin nan faz sa. Nou mande avèk tout aktè politik yo ki di yo nan lopozisyon. Sensèman, si n ta di n ap kontinye lopozisyon, n ap batay, m ap poze kesyon nan fas kiyès n ap batay pou le moman. Nou t ap batay otrefwa anfas Jovenel Moïse ki te nan palè nasyonal, li pa la ankò. Kiyès k anndan l? Ariel Henry ki te chwazi pa Jovenel Moïse, li vin PM, l ap dirije. Menm si e te blan k kanpe dèyè l, nou menm, nou gen yon devwa pou n di lademokrasi, fò n respekte sa. N ap di, nou prale dirèkteman nan palman an. N ap chwazi Joseph Lambert. Se paske li se youn nan eli yo nan 10 ki rete anndan peyi a. Lè sa a n ap fè yon prèv pou n moutre nou vle vrè demokrasi a tout bon vre. Menm si sa kraze, menm si konstitisyon an chifonnen, n ap fè yon prèv. E pi devan, n ap ka pale de eleksyon. Men nou menm, militan k ap batay, nou pa ka nan menm diskou a avèk tout moun san poko gon prezidan nan tèt peyi a. Nou pa ka pale de eleksyon san poko kondisyon sosyal moun yo pa chanje. Paske nou konnen, nan kèlke jou k ap vin la, se lekòl ki pral ouvri. Kòman paran yo pral voye timoun sa yo lekòl? Kisa yo pral fè pou y ale? Gen timoun ki kite lakay yo, apa y al dòmi lòt kote. Jounen jodi a, nou vle nou fas on dram konsa, fò n pran angajman nou. E n envite tout jenn gason, jenn fanm, pran angajman anndan peyi a. Pou sa chanje, e pou n pote diskou sa, pou n etire tèt nou sa n ye a, nou chwazi Joseph Lambert. Joseph Lambert, se sèl eli ki prezidan chanm sena a, ti rès la. Nou pa di l pral pote solisyon a 100 pou 100, men si tout fwa jèn yo enplike nan chwa sa. Moun ki di yo nan opozisyon an, yo enplike nan chwa sa. Yo kanpe bò kot Joseph Lambert, nou ka jwenn yon akò pou n soti peyi a nan kriz kote li ye a. Pa bliye, se pa Joseph Lambert tousèl pou kò l ki pral dirije inik. Se popilasyon ki pral dakò pou l avanse vè lavan. Si l ap fè koub, lè sa nou menm jèn na kanpe pou n rale zòrèy li pou n tòde l. Rapid avè w. Talè a m te di se la demokrasi. Nou ka chwazi Lambert, gon gwoup ki pa chwazi l. Nou menm se pwopoze n pwopoze. Sa fè n pwopoze, n pa chita a Lambert. Nou pa siyen okenn akò avè l. Se paske n ap gade nou faz, jan peyi a prale a, nou wè lakou de kasasyon. Li kraze. Si gen 3 manm ki pa t la deja, gon pil deblozay k ap pete ladan, men poukisa n pral ladan l? Sa vle di Je Klere li menm, Je Klere Ayiti pa gen anyen a wè avèk. Non, nou pa chwazi lakou de kasasyon, se pou rezon sa. Joseph Lambert se yon eli li ye. Si se yon eli nòmalman, manda l poko fini, li se prezidan tirè chanm sena a. Men poukisa n pa met tèt nou ansanm? Mwen m k ap pale avè w, mwen pa minis, mwen pa direktè non. Se peyi a nou bezwen fonksyone. Men si peyi a ap fonksyone, n ap viv an pè. Si biznis malere parèy nou ap fonksyone, lè sa a, gen moun ki ap gen ti likidasyon pou l gentan fè, pou pitit li antre lekòl mwa septanm nan. Men si n pa fè anyen, n ap tann nèg k ap rale dra vin sou bò pou yo vin kouvri tèt yo. Sa k ap pase kounye la? Peyi ap kraze, l ap anfondre plis. Nou wè sa k pase la? Jovenel Moïse, m t ap mande l depa l. M t ap mande l pou l reponn kesyon lajistis, wè sa k pase? Se divizay antre nou menm ki koz blan debake sou sòl sa a, l asasinen yon prezidan lakay nou. Men de 91 a 2021, Lambert te toujou la. Padon? De 91 a 2021, Lambert te toujou la. Lambert te toujou la. M pa vin dedwane Lambert. M ap di sa ankò mon frè, m pa vin dedwane l. Se paske nòmalman, diskou lakou de kasasyon, diskou sali piblik la, m pa retwouve m pa wè kijan l prale. Menm si konstitisyon an kraze, l chire, nou pa ka kouri n al chwazi yon moun, nan li ba yon moun nan lari a, n mete prezidan. Sou ki baz? Lambert nan leta lontan, li gen esperyans nan leta. De menm pou gen lòt moun toujou. Men se Lambert ki eli. Ki gon ti kal minimòm nan lakay li. Men si n chwazi l, nou tout chita ansanm avè l, se pa kado n fè l kado. Se yon Ayisyen li ye. Men se 7 moun ki reponn. 2 pa reponn. Men si 2 pa reponn, majorite a li menm, e pa li k anpòt? Non, se pa sa konstitisyon an di non. Tande byen mon frè, se pa sa konstitisyon an di, men se pou nou rete pi pre l, mwen vle di w. Si nou ta pral gade sa konstitisyon an di, Lambert pa t ap prezidan, nou pa t ap di Lambert. Ou pa konprann? Mwen kwè nòmalman, nou nan yon demach, e tout jenn gason nan peyi, jenn fanm nan peyi a, pou n sove tèt pa nou. Paske lakay nou e la n ap rete. Nou pa gen ni viza non pou n pati nou menm. E la n ap rete. Otan ke n pa ka sikile nan peyi a, e nou menm ki gen pwoblèm. Gen lòt moun k al Sendomeng, al Etazini, lòt kote. Pitit yo ap viv, pitit pa nou e la y ap viv. Men sa fè nou menm nou fè pwopozisyon sa. Bon, si w laprès, jounen jounalis si yo vle, ou ka pale a Lambert, mande Lambert si l rekonèt moun sa k ap pale a la. L ap di w non wi. Li ka wè l ap pale nan laprès, men pou moun li gen rapò ansanm avè l. Men tousèl nou vle peyi a, li soti nan faz li ye a, ke pou nou pran direksyon nòmalman, yon pak ki siyen anndan peyi a pou n di Ayiti men kote nou pral avè l, nou pral tonbe nan sa k rele yon sosyal pou pèmèt pèp la rale yon souf, pou sa pou nou travèse nan eleksyon. Paske peyi a pa ka fonksyone konsa aladeriv. Pou n al fè yon batay ki pi long toujou. Mèsi.